pase. Jele dyab. Jele dyab. E bout chèn chèn nan sa, m ap jele dyab. Ledi, ledi. Bout manje. Sot nan mache. Ou rekonèt ti gason ki te met ti mayo wouj la laba? Epi pou jan misye ap pale m de ou la, fò di moun rekonèt pa kè wi. Anlè m ap tann misye menn. M voye misye fon jèn jan pou mwen. Hey! Ou ta vle konnen sa li di de ou? M kenbe sa pou ou. Malo sa li di? Lakay ou, se li konn ap, lè manman w ap bat ou, pou met ti rad pisannit ou nan sole, se li konn ap jete pise pou ou. Bon, li pa rekonèt mwen epi l ap di tout bagay sa yo de mwen. Bon, mwen, m konnen se yon moun w abitye ak ret nan yon sèl kay avè w. Li di lè w ap kwit labouyi menm ou met pat tomat ladan. Non, m pa rekonèt li, lè l ap pale de mwen konsa, m pa rekonèt li. Mwen panse se frè w wi, paske se frè w, m konnen ke konn te ka bay detay sa yo de ou, jan detay bay de ou sa yo sa. Non, m pa rekonèt li, non. Ou pa ta bezwen pale avè m, an rele l pou ou? Wi, mwen ta rele l pou ou. M ap rele l pou ou. Dakò. Ba nan zòn nan. Kote w la? Chè, gen zen. Gen zen, ban m sa k pase, ban m sa k pase. Fò m ta kanpe byen pou bò zen m pa tonbe. Anben ban m ti zen, wè sa nèg la di. Monchè fò ta peye m, fò ta peye m, pa gen kòb, pa gen kòb. Ou konnen jènjan nan zòn nan yo ye? Pa gen kòb, oh, m wè w vin a manje. Jènjan pa konn pa manje, depi w jènjan w ap manje. Pa di m se sa k te nan manje di yo pran non frè. Bon, ebyen jènjan m ye. Fanm nan di m sa li tèlman renmen w, menm manje l pa ka manje, mwen li ban m manje a. Se ou l ap tann la, se yon ti bagay li t ap tann nan sèl ou la jwenn li sou latè wi. Anben m pa di w sa. Depi m ta li ap pa di w sa. Monchè, e se ou Lady ap tann anba la wi. Lady a e fanm mwen menm. E sa n ap fè? Se ou l ap tann la, kounye a m ap tann ou la. E kot Lady a? Wè, ban m sa pou di. Annik move Lady a, e bon bay bouyi. Tande? Depi m wè kot Lady a. M ap tann ou la, tande. Sa m tande w ap di la? Lè w pa vle moun pa moute sou yo.